Ekip Cavali Leyogàn nan te reyini jounen dimanch 17 janvye a an asanble jeneral nan Juventud Club pou drese bilan espòtif ak ekonomik ekip lan pou seri ouvèti chanpyona a, mete sou premye tou ki te kanpe akoz pandemi kowonaviris lan. Sou plan espòtif, avèk 7 viktwa, 6 defèt epi 4 match nil pou yon total 25 pwen, sekretè jeneral ekip lan, Majistra Roland Delva, kwè se pa yon bilan negatif nan li menm, men se yon desepsyon lè l konsidere ekip lan soti nan top 6 k al jwe pleyòf nan dènye jounen an. Pou sa k gen a wè ak bilan ekonomik lan, sou premye tou yo, dirijan yo bat bravo lakontantman pou tèt yo, si n kwè deklarasyon kòdonatè a, Mesye Lidral, avan seri fèmti an, yo pa dwe ni jwè ni manm staf teknik. Nou ka di ke se nou anògeyi nou du fait ke nou se ra pami tout ekip foutbòl nan peyi a ki pa dwe jwè ni staf administratif, pèsonn yon goud. Nou rive pandan ane sa a peye tout moun chak lè lè a rive. Donk pou ane a nou depanse 1 milyon 462 mil 152 dola ayisyen e tout pyès jistifikatif yo, yo la. Nenpòt moun ki vle, y ap vini epi n ap pwouve yo kote kòb yo pase, kote kòb yo depanse. Yon lòt bò, anpil fanatik plenyen pou mank disiplin jwè yo ak lanmou pou ekip la. Yo lonje dwèt sou kèk ki t ap woule gwòg yo nan bal nan sware avan match enpòtan epi ap pran plezi yo apre defèt Cheval Wouj lan. M ap mande avèk dirijan sa yo ki la, a chak moman oubyen a chak tan yo pral sansibleman pran yon jwè oubyen achte yon jwè pou ta mete nan ekip Cavali an, fòk se son de jwè ki ta sansibleman fanatik ekip foutbòl la. Cavalier al kay ESR, li pèdi, yo ba l prim 2 match. Menm si w te pèse m, ou pa t ap jwenn taks lan, se dlo sèlman w t ap jwenn. Paske Cavali pa t travay, li pa t sipoze jwenn prim 2 match. Cavali pèdi ankò la nan fyèf li la devan Akayè vin dezapwouve Cavali. Nou peye Cavali prim 2 match. Poukisa nou ba l prim 2 match? Yo pa fè efò. Si nou ba yo prim 2 match, yo pèdi, nou ba yo prim 2 match. Yo pa gen lòt efò yo pral fè paske yo konnen si yo pèdi, y ap jwenn kòb. Ebyen yo pa fè efò. M mande dirijan yo, èske jwè Cavali yo se yon djòb yo vin fè oubyen se sèvis yo vin rann Cavali? Paske m pa wè jwè Cavali yo vin fè yon djòb. Paske lè m nan sou teren an, m wè se nèg ki vin jwe, ki vin pran plezi, ki vin antre nan sòl. Mwen sa m vin wè nan ekip Cavali sa, m vin wè ekip Cavali a li vin twò fasil pou yon jwè entegre l. Sa vle di, nan epòk sa, lè yon foutbolè fè 18 nan Cavali, se yon pakèt bagay sou labaz. Men kounye a nenpòt moun fè 18 nan ekip Cavali. Gen yon gwo koupi, yon gwo koupi enòm antre jenerasyon ki te gen 10 an de sela e jenerasyon k ap jwe kounye a. Poukisa? Se paske fòmasyon jwè ke n gen kounye yo pa fèt, yo pa fini donk. Yo kòmanse, yo pa fini. Donk li pral gen, Cavali pral gen anpil, anpil pwoblèm donk nan peyi a menm nou wè foutbòl la bese, se paske pa gen kontinite nan travay de fòmasyon jèn yo. Aktyèlman kounye a la, depi nèg la gen 17 an, 18 an, depi l ka bout yon balon epi l kouri yo mete l jwe nan premye divizyon, ou wè nèg la ap fè 11, ou wè nèg la ap fè 16, l ap fè 18, san pou otan ke fòmasyon l pa fèt. Donk mwen di ke fòk pou Cavali jwenn rezilta a, se vre l ka chanpyon, men fòk Cavali reziye l tou pou l rekòmanse a la baz. Rekòmanse a la baz se kisa? Se avèk sant de fòmasyon ke Cavali te genyen. Èske ekip Cavali a pral kontinye ak menm estaf teknik sila aprè echèk sa? Dirijan yo poko bay twòp detay, men asirans yo bay kanmenm pral gen chanjman nan nivo efektif la ak sou ban. E nou pral kontinye travay sou yo pou nou wè kòman nou kapab konble vid sitou ki genyen nan staf ekip Cavali. Jean Kerby Joseph, Satellite TV.